E m pa kwè ke bandi yo, gang yo, e ki ap, sa ap fè nan peyi a, se yon ak teworis k ap teworize popilasyon an, ke popilasyon an anpeche moun sikile. M pa kwè se de bagay ki ap fè sèlman anba zye otorite yo. Se de bagay ki ap fè avèk konplisite otorite yo. Pa gen okenn posibilite pou gang yo osi pwisan ke sa nan peyi a san yo pa gen konivans avèk otorite yo nan pi wo nivo nan Leta, patikilyèman yerachi lapolis la e direktè jeneral lapolis la ki se Frantz Elbé. E kidonk, se konplisite direktè jeneral lapolis la ki fè ke gang yo pwisan konsa, ki fè ke y ap atake lè yo vle, fè sa yo vle, kote yo vle, e san pa gen anyen k fèt. M ka pran yon egzanp. Nan moman kote ke konsèy prezidansyèl la t ap selebre drapo a nan Vila Dakèy, yo t ap fè yon seremoni, e gang yo, bandi yo, teworis sa yo, yo al atake Kou Siperyè dè Kont. E tout demach ki fèt bò kote manm Kou Siperyè dè Kont yo pou atak sa pa t posib, enben, yo atake vandredi, yo atake samdi, e dimanch yo te rive, bandi yo rive rantre nan Kou Siperyè dè Kont. Kidonk, sa w wè k ap fèt la la, e men Elbé trè, trè fon ladan. E sa vin fè ke polisye yo ki vle travay, ki vle konbat bandi yo, lavi yo vin ekspoze pa rapò konplisite ant direktè jeneral lapolis la gen avèk bandi. Kidonk, ou pa kapab genyen moun ki pral entèfas gang nan, se moun k ap alimante bandi yo. Se moun ki nan konivans avèk bandi yo. E sa vle di ke moun ki pral entèfas se fòs ki sipoze vini. E yo pale de yon fòs ki pral vini. E w ap gade depi anviwon plis pase 2 semèn, kantite materyèl avèk ekipman k ap debake ayewopò a. Men mwen menm mwen tris kòm Ayisyen e kòm defansè dwa moun. Lè w gade se otorite ayisyèn yo, se politisyen yo ki gangsterize peyi a, epi kounye a se entènasyonal la ki pou vin rezoud pwoblèm sa a ba ou. E ak kiyès y ap rezoud li ankò? Avèk yo menm. Paske yo nan konsèy prezidansyèl la, yo tout kote. E nou gen yon enpinite k ap taye banda, nou gen yon banalizasyon lavi moun anndan peyi a, e tout enstitisyon yo ajenou, e Ayiti dwe pran wout eta de dwa a. Wout eta de dwa a dwe pase pa ranfòsman enstitisyon yo, kote pou gen yon leta ki fò, k ap fonksyone, epi depi leta a fò, lè sa a, e ou p ap kapab gen moun ki vle fè sa yo vle. E paske li pa nòmal pou moun yo nan leta, lè yo antre, yo pran leta pou sèvi yo, olye ke yo sèvi peyi yo, malgre yo gen de privilèj ke yo ba yo ki lye avèk fonksyon yo. M ap tande, e sa gen 2 jou, Konsèy prezidansyèl la, li fè yon tweet sòti pou di fòs ki pral vin nan, li pral sou kontwòl lapolis nasyonal la. An menm tan, gen youn nan manm konsèy la ki di 40 pousan polisye yo, yo nan gang. Mesye dam, nou k ap fè entèvyou sa avèk mwen, m ap di nou se manti. Fòs la p ap vin sou kontwòl lapolis nasyonal. Fòs la ap vin la, li ap kolabore avèk lapolis la, men li pa ka sou kontwòl lapolis la. Dayè, si li ta pral sou kontwòl lapolis la, e fòk yo pa t ap menm bezwen vini. Paske se paske polis la pa kapab. Se paske polis la e malad. Sa vle di ke gen yon travay netwayaj ki pou fèt nan lapolis la. E, men e pa fòs sa non ki pral ede fè netwayaj sa. Se petèt avèk UNPOL nan kesyon fòmasyon, e asistans teknik epi vetting. Donk, pa gen fòs ki pral vini, fòs miltinasyonal la p ap vini sou kontwòl lapolis. Fòs la ap sou kontwòl tèt li, natirèlman. Yo kapab kolabore avèk lapolis, men se pa vre lè manm konsèy yo pa menm konn anyen, yo pa li okenn dokiman e Nasyonzini, yo pa li anyen ki sa Leta ayisyen, e gouvènman sòtan an, gouvènman Ariel la ekri e siyen avèk Kenyan yo, epi yo rete konsa y ap voye monte. Ou wè? Se pa vre. Epi tou, ou pa kapab otorite, ou nan konsèy la, konsèy prezidansyèl, pou w ap di 40 pousan polisye kowonpi. M ka, si mwen menm nan RNDDH oubyen nou jounalis oubyen nenpòt gwoup nan sosyete a fè yon etid, yo wè sa, oke. Men, lè w otorite, ou wè gen yon pwoblèm, ou aji. Manm konsèy la jounen jodi a, yo pa militan politik. Yo se otorite. Si yo wè yon pwoblèm, yo wè gen yon pwoblèm nan lapolis la, y ap idantifye pwoblèm nan, y ap chèche solisyon. Men yo pa kapab ap krache sou enstitisyon. Ou wè, sa a, se yon bagay ki inakseptab. Fòk, epi tou, yo tout gen yon foli pou pale, yo pa menm konn, yo pa menm konn, yo pa menm metrize sijè yo byen. Menm jan tou, jan w wè yo sot fè l la, laprezidans se yon senbòl. Fèt drapo se Akayè sa fete. Se vre, depi plizyè zane, akoz pwisans gang yo, yo pa ka ale Akayè. Men tout manm konsèy la te dwe retwouve yo menm kote pou yo selebre drapo a. Ou wè yo jwenn avyon, lajan pou gaspiye, ou wè swa 2 oubyen 3 oubyen 4 ladan yo, y ale nan Nò, sou frè Leta. E donk, fonksyònman konsèy la menm, li pati a echèk. Premyèman, gen 4 ladan yo ki te fè yon tantativ pou yon koudeta 30 avril, yon koudeta sou akò 3 avril la. E yo tante redrese li, men pwoblèm nan poko rezoud. Jisko moman m ap pale la, akò 3 avril la pa janm pibliye nan Le Moniteur. Dokiman ki pale de fonksyònman konsèy la pa janm pibliye nan Moniteur. Konsèy la deside depi le 8 me e pou yo rekondwi manm kou siperyè dè kont yo pou yo rete an fonksyon jiskaske genyen yon Sena. Li pa janm pibliye nan Le Moniteur. Konsèy la pran yon rezolisyon le 10 me, kote ke yo vin mete majorite a 5, epi kote ke yo nan rezolisyon sa yo vin gen yon prezidans a 4. Enben, li pa janm pibliye nan Moniteur. Kidonk, konsèy la genyen yon dizyèm manm ki rele Josier Pierre-Louis, yon moun nan tout espas ki se piyon Martelly, nan tout espas kote li ye, se pouri l pouri sitiyasyon an. Donk, li ap di konsèy la ke rezolisyon 10 me a, paske gen yon obsèvatè ki nan konsèy la, apa m panse se Frinel ki pa siyen l, yo pa ka pibliye l nan Le Moniteur. Se yon aberasyon. Se pa vre. Il suffit ke majorite a deside. Kounye a, depi si majorite a se 5, oubyen 5, oubyen 6, oubyen 7, m pa konnen, kèlkeswa sa li a, li deside, depi majorite a deside, ap gen yon pwosè vèbal, epi ki di, men pozisyon lòt moun, epi desizyon an, yo egzekite l. Kidonk, se yon konsèy ki pati a echèk paske yo pran yon moun ki nan konsèy la ki li menm tout sa l konn fè se dezòd, se kraze leta, se blokaj, ou wè, se echèk pou l kapab satisfè enterè pèsonèl li e se pa san rezon ou wè l ap montre manm konseye ki bezwen kòb yo e kouman pou yo fè lajan. De kiyès w ap pale la? Ki moun? M ap pale de Josier Pierre-Louis. M ap montre ki yon konseye, yon sekretè jeneral palè nasyonal ki di l demisyone, epi kounye a se li menm ki pran manm konsèy yo, yo tout, li mete l nan pòch yo, l ap fè sa yo vle avèk yo. Pa egzanp, se pa san rezon ou wè nan sa gen 2 semèn, konseye yo sòti a 2 milyon 500 mil goud lajan entèlijans. Poukisa lapolis jidisyè, DCPJ pa menm gen 1 milyon goud pou entèlijans, epi konseye ap gen 2 milyon 500 mil goud pou fè kisa? Sa vle di ke, kounye a, si gen yon konseye ki pa t pran, manm konsèy la ki pa pran 2 milyon 500 mil goud la, se pou l di l. Men sa vle di ke konseye yo rantre, yo kontinye nan menm bagay la. Sa vle di, yo ap pran leta pou yo sèvi tèt yo, men yo p ap sèvi peyi a. E pa gen, sa w wè, pa gen okenn. Kounye a, si gen ladan yo ki pa t pran kòb la, y a di yo pa t pran l. Pa gen ladan yo tou ki degaje yon lidèchip. Pa gen yon gran dosye, pa gen anyen k ap diskite nan konsèy la. Si w pran atik 6 nan akò 3 avril yo siyen an. Atik 6 la di kandida pou premye minis yo, yo pa depase, yo pa dwe depase 15. E atik la tou di tou nan akò a, e ki sektè ki gen dwa chwazi moun pou voye nan kòm kandida. E kounye san kandida. Donk se pou m di w ke pa gen lidèchip. Yo tout pran fòm kò vaz la, yo pa menm ap pale de anyen, de gran dosye. Kounye a y ap pale de asenisman. Y ap chèche kote pou yo fè kòb. M pa di asenisman pa bon non. Peyi a sal. E lè w gade yon sòti youn nan konseye yo fè, lè yo di w konsa ke fòs sa pa pral mennen operasyon, se lapolis la. Donk se yon mesaj li voye bay gang yo, li rekonfòte bandi yo, moun k ap fè teworis la pou di konsa nou mèt kontinye, piske bandi yo, yo nan jan yo ye a, se paske yo nan konivans avèk lapolis la. Bon, m pa di tout polisye yo, men avèk lapolis la. Donk, nou kwè ke konsèy la, ki kanmenm se 7 sektè, m ap pale manm votan yo, m pa bezwen pale de obsèvatè yo, paske pou mwen se yon aberasyon, m pa wè poukisa gen obsèvatè pou al obsève kisa, e yo pati pou echèk. Menm desizyon ke yo pran, yo pa kapab aplike yo. Paske lè yon majorite pran yon desizyon, moun ki prezidan oubyen k ap kowòdone l la, li pa egzekite l, pa gen lòt bagay pou fè, ou destitiye l kòm si ou konstitiye yon blokaj. Men yo pa fè l. Kounye a, tande, ban m poze kesyon pa m nan. Ki enpak move konpòteman sa a, fason ke yo derape a, ki enpak sa kapab genyen sou, ann di, avni enstitisyon sa a ki se. Avni kiyès w ap pale? N ap pale de avni konsèy la, ki enpak sa kapab genyen? E enpak yo, yo pral ba ou yon konsèy ki disfonksyonèl e ke se Ayisyen k ap kontinye soufri. Sepandan, kòm jodi a, se nan 2 jou yo pral gen yon mwa depi antre an fonksyon, an nou swete y a resezi yo, paske se sèl enbesil ki pa chanje, men moun kapab chanje. Donk si yo pa resezi yo, e konsèy la pral kraze. Paske jan yo pati a la, yo pati trè mal. E yo montre yo enkapab e, jan mwen di w la, ou kapab konstate pa gen okenn lidèchip ki devlope nan sans sa. Ban mwen sa. Gen anpil moun ki gen anpil enkyetid de kantite sòlda k ap vini. Yo pale de.